Moun ap mouri, moun ap fèt, deklarasyon ap fèt men se ekriti yo k ap rete. Deklarasyon ap fèt, se rezo sosyal yo k ap save achiv pou ou. Nèg epe a retounen byen vivan nan pawòl li nan peyi Dayiti. Pwofesi sou tèt peyi Lèzetazini Damerik, kisa ki pral pase? Divès kretyen vivan eksplike moun ki fè de vwayaj astral pou di nou lè yo tounen men sa k pral pase dan lemond. Si prezidan Donald Trump ap aji, divès sitwayen nan peyi Lèzetazini di yo pa ka konprann sa k ap pase a. Lèzetazini Damerik, pandan dènye tan yo, genyen ki di li pa menm chita sou konstitisyon, se sou volonte prezidan. On desizyon pran maten an, demen maten on lòt desizyon pran. Ou pa fouti pase yon semèn nan kè kontan. E lavi a kòmanse vin trè chè Ozetazini. Medam, matmwazèl e mesye, divès pwogram ki te genyen kanpe. Se rebat kat la tout kote. Imigrasyon, kesyon lagè, kesyon biznis ansanm avèk lòt peyi, tout bagay ap brase. Men nèg epe a te deja pale kisa k pral pase, mwen envite w ann reviv. Le capitalisme est en déclin. E avèk 4 an Donald Trump pral pase la, nou pral wè koze. Etazini d'Amerik pral plat atè. Ameriken pral dispèse atravè le mond. Wi, gen anpil vrèman. Dènyeman m t ap gade yon atik British, yo eksplike se premye fwa yo wè tout kantite ameriken sa yo ap debake ap mande nasyonalite peyi sila. UK. Ou konprann? Se premye fwa yo wè sa. Anpil ameriken kite Lèzetazini pandan Trump prezidan. Anpil gwo selebrite, sitou sa ki pa ni fanm ni gason yo, ki yon ti jan tèt anba devan dèryè yo, konnen gen tout. Pou ap chèche manje, pou ap chèche travay, paske sa p ap dous pou yo. Se pa paske Donald Trump pa vle non, e pa kraze l ap kraze Amerika. Men l ap etabli oubyen yon ekilib mondyal. Fò tout Ameriken konnen, lè yo manje 3 fwa pa jou, 2 nan pla a soti nan lòt peyi. Se pa lakay yo. Ameriken parese. Si yo menm yo parese, nou menm sa nou ye menm. Nou pa bon menm non. Pase omwen yo itilize teknik pou y al vòlè nan lòt peyi pou bay moun lakay yo. Nou menm sa nou fè. Si yo parese e nou. Wè nan sa yo vòlè apre sa yo pote ba nou pou nou manje ti èd pou lapolis, pou lasekirite, tout nèt. Nan pwodiksyon nou. Donk, yo pa pwodui pou yo alèz konsa. Se sa k soti Ayiti, Gwatemala, tout lòt peyi yo fè predasyon sou li. Lafrik ki fè yo alèz konsa. Donald Trump, ak Donald Trump yo pral konn jòj. Yo pral konn jòj. Donald Trump genyen pou l rantre Ayiti. Nou wè m ap pale, m pale de Trump, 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 Trump. Ebyen se paske m ap pale de Ayiti. Ke depi 3 zan, m ap anonse ke Donald Trump ap retounen prezidan Etazini Damerik, 3 zan de sela. Li pa t ko jwenn nominasyon anndan pati l, afè eleksyon pa t ko ap pale ditou, e mwen menm m te kòmanse ap di Donald Trump ap prezidan Ozetazini Damerik. Moun ap di m tèt mwen pa dwat, tèt mwen fou, eksetera. E m di, m ap fout jete epeng nan men m nan si Donald Trump pa prezidan. Se paske, gon gwoup moun sou tè a ki genyen yon privilèj espesyal, yon byenfè, yon gras, yon don ke Granmèt la ka fè yo. Mwen menm mwen ladan yo. M ap di de bagay ke lòt moun pa wè. M pa vwayaje Ozetazini Damerik, m pa ta ka di ke m rankontre Donald Trump. Mwen rankontre sètènman Donald Trump dans le monde invisible. Paske le monde invisible, se pa tout moun ki gen aksè a li menm. Se de moun espesyal ki gen aksè a li menm. Donk mwen menm mwen se yon moun espesyal. Mwen nan rankont avèk Donald Trump dans le monde invisible. Nou kominike sou Ayiti e depi lè sa a m ap di ke Donald Trump ap prezidan. E l rafle eleksyon an. M pa konn konbyen fwa sa fèt Etazini, men yon fwa ankò l fè l, li gen laprezidans, legzekitif, e li gen le kongrè nan men l. Sa ta vle di, Donald Trump vle demen maten deklare lagè, li ka deklare lagè. Li vle deklare lapè, li ka deklare lapè. Li ka di enperyalis la, ou fini, ou fini. Pou yon misyon. L'impérialisme occidental qui a pris naissance en Haïti en 504, eleksyon sa yo mete fen a li menm. Eleksyon an mete fen a li menm, se paske Lespay, ki fè pati de peyi kolonizatè, Lafrans, le Kanada, e pou rive avèk Etazini kounye a, ki gon kò gwoup kounye a, ebyen, se tout peyi sa ki konstitye le KAPI. Ayiti kote nou ye la, nou nan egzakteman nan do anbasad amerikèn, a kèlke 40 mèt de kay anbasadè ameriken an k anba la, ke nou pral pran zoom li toutalè. Donk, la kote nou ye a, m pa konnen si se sant mond lan li ye o nivo jewografik, men o nivo mistik, e la k sant lan. La kote nou ye la, nou mèt tann. Se moun ki te ki di 1 k ka di 2, se moun ki di 2 k ka di 3. E mwen sèl, Donald Trump pa ta ka di l ap prezidan. Donald Trump te konnen l nan konba. Ayayay, men il semblerait que nèg epe a te gen chans kwaze ansanm avèk Donald Trump nan envizib pou pale ansanm avè l, men l pa t gentan kwaze ansanm avèk lanmò 100 jou nan envizib pou l te stope l. E pa bliye frè e sè byeneme, se aprè li te fin fè deklarasyon, e prezidan Privè te deklare l ap touye Jovenel devan l, gen youn nan pastè nou yo site nan touye prezidan ki te la tou, se aprè sa, ebyen, nèg 400 mawozo pral flòch nèg epe a. Donk, Jovenel Moïse, pou sa k ap pase jounen jodi a, depi nan mwa fevriye, Ebyen nèg epe a te deja pwononse pou di Jovenel jwenn lòd pou l bay tèt li jistis. Donk jan peyi Dayiti prale la a, siman se Jojo k ap brase bil li pou bay tèt li jistis. Paske ou kapab wè tout sa nèg yo manyen, tout sa moun ki patisipe nan touye prezidan manyen, bagay yo vire tèt anba. W ap poze tèt ou kesyon, ki kote kapasite ansanm avèk tout konesans moun sa yo pase? Nou pral gen 4 an la depi prezidan asasine, olye gen yon katye ki gen sekirite, de jou an jou, se gang k ap kontwole plis espas nan peyi a, tandiske nou vin gen plis chèf toujou. Ayayay, ann avanse. Se pa Badio k ap bay Jovenel jistis. Jovenel nan ponyèt mwen, Jovenel te deja nan ponyèt mwen, Jovenel se asosye m li ye, Jovenel gen kòmandman pou l bay tèt li jistis. Si tout lòt prezidan yo konn tiye, konn pase inapèsi, kanta Jovenel la, se zo pwason sa k ap koke nan gòj yo a, e sa yo pa t konprann. Pou yon pwason koke nan gòj ou, fòk li mouri, anben pwason sa mouri, l koke nan gòj yo. Jovenel se sou kòmandman m li ye. M pale ak Jovenel dans le monde visible plis ke 8 fwa, dans le monde invisible plis ke 3 fwa deja. E Jovenel ap kontinye pale avè m pou l di m sa k ap pase yo. Badio gen pou l bay tout moun ki de prè ou de lwen. Si Izo te ladan l, Izo pral nan prizon. Si Aristide te ladan l, li pral nan prizon tou. Sa pa gen kaka ladan l. Tout moun prale. Bill Clinton, tout moun sa yo, yo pral bay enplikasyon chak moun. Sa k pou avili, avili. Donald Trump nou wè la, rien ni pèsòn pa ka bloke l nan sa l gen pou l fè. Se nan misyon l. Misye li nan misyon non revele, se paske li pa twò konnen kisa l dwe fè ak sa l pa dwe. Men l ap fè sa l ap fè yo. Men mwen menm mwen nan misyon revele, se konnen m konnen okenn malandren nan peyi a ki nan viv ansanm, soti nan Badio, tout sa k te tiye Jovenel, rive nan viv ansanm, Vitelòm la e zòn Vitelòm li ye, pou ta konpanse menm an jwèt. La m pa gen baryè, m pa gen kle anndan baryè m. Nou wè baryè a? Li pa menm yon mèt. Anndan lakou kote m dòmi an, pa gen baryè, pa gen kle tou. Depi yon nèg vle vin jwenn mwen, annik pase la inè di maten, pase, rantre, epi frape pa pye, m ap leve nan dòmi, m ap resevwa w. Donk mwen la, m ka resevwa nenpòt moun a nenpòt ki lè. Donk sela vle di, dosye Jovenel la se yon dosye klase ke l ye, kèlkeswa nèg ki anndan dosye Jovenel la konnen w pral nan prizon e konnen w ou pral jwenn chans avèk papa Desalin ki gen yon pwojè amnisti jeneral la, se ladan l ou pral pale w ap di verite e w ap jwenn chans ou. Mwen menm Jean Jacques Lexantus, Joslèm Privert, m te rankontre mwa desanm 2018 anndan biwo li ki nan lokal Digicel Hexagone, m kwè ki sou Petyonvil la. M te gen yon temwen, pastè Gérard Forge te ansanm avè m. Joslèm Privert te di l ap fout tiye Jovenel, se mwen l te di sa. E mwen l te di sa. Donk li te di l ap tiye Jovenel. Lè sa pastè Forge te la. Li te di non, ou pa ka di yon bagay sa fòk misye mouri. M di non, ou pa ka di bagay konsa. Joslèm Privè sa, pou pawòl sa, Joslèm Privè te di menm Joslèm genyen pou l konparèt devan yon tribinal. Donk n ap tann tan. Bon, mwen menm m prè pou m temwaye. Sa vle di, si gen jijman tout bon, mwen, Joslèm Privè te di m sa, e m gen temwen, Pastè Fòj. Ou pa pè pou deklarasyon sa a? Lè m ap pale avè nou, kite m pale. Kesyon pè, moun ki pè se Jean Bertrand Aristide ki ka pè. Se Monseyè Dekòs ki ka pè. Se Chibilangwa ki ka pè, paske yo menm, yo nan yon bagay k ap fèt ki nan atravè CIA, yo menm. Wè anfas, pa dèyè. E pou vire pa dèyè. Dèyè do la la, 5 mèt, sa se baz lame Dayiti k la. Yo, yo ka pè. Paske yo menm, yo y ap jwe de bagay, yo vin fè reskiyè blan la, wè, men lame dèyè a la, se reskiyè, e pa lame Dayiti, e pa lame endijèn. Se lame pèpè ameriken te fè a, men li pa dèyè a la. Yo ka pè. Men mwen Jacquelin Exantus, lè m nan lari, on nèg gade m, pè m. On grenn bagay pou pè pou pè. Paske depi w leve je pou pran m, ke l Vitelòm, Babekyou, Izo, Lanmò 100 jou, ou wè m nan tout kote nan lari a, tout sòlda yo, lè yo wè m, se ajenou e respè yo gen pou papa, paske depi yo leve je gade papa, m ap fout manje yo. Donk sa ta vle Pa gen, m pa konn pè. Sa ta vle di de lwen ou de prè, Jocelerme Privert ta enplike nan. Kòman l pa enplike? Bon, e mwen l te di l ap fout tiye Jovenel. E mwen wi Jacquelin Exantus te di sa, Jocelerme Privert te di l. Sa vle di, lè m ap pale, mwen menm m son nèg ki fou, tèt mwen pa dwèt. Jocelerme Privert rankontre Aristide nan lakou lakay li a deja. Non pa m fè objè de diskisyon yo epi lwa monte l di yo atansyon, nèg sa se bwa dife l ye. Adje kiyès nan yo lwa monte èske se Titid oubyen lòt prezidan an? Si w manyen l l ap fout boule w. Tèt chaje. Wi. E pa Jocelerme Privert. Tout moun ou wè y ap revele yo klèman yo genyen pou yo parèt devan tribinal. M tande Badio di se chofè Moïse Jean Charles se sa ki te mennen konvwa nan afè tiye prezidan. Ben, depi w wè sa, si chofè a ka di Moïse Jean Charles te al, Moïse pral nan prizon. Paske mwen menm, m pale ak Jovenel, se Moïse ki te ban mwen, ki fè, ki pale avèk Wilson Lalo nan telefòn, nan telefòn epi Lalo di, a, e mwen menm ki ba l telefòn, sa vle di m ap pale a Moïse, epi nou fè yon apèl konferans Lalo pale tou, epi l di, Pran randevou avèk prezidan. Sa vle di Moïse menm ki te voye m kont prezidan. Epi nan demen maten m tande Moïse ap pale kont prezidan. Lè mwen jwenn prezidan Jovenel, Jovenel di non pa okipe misye. Se mwen ki jere misye. M di prezidan m pral kot misye, li di non ou pa bezwen al kot misye. Se nan men misye ye. Sa ta vle di, si pou yon rezon pou yon lòt, Martine Moïse, Moïse, menm ti Jovenel ta enplike nan tiye Jovenel, tonnè kraze m. L ap peye sa nou grenn jan. L ap vin mande gran padon paske Desalin gen gran padon pou yo. Gran padon. Paske. Pa gen pwoblèm. Donk frè e sè byeneme, e nèg epe a pa sispann rete byen vivan nan memwa pèp ayisyen pa rapò avèk deklarasyon sila a ke l te fè. Donk n ap kontinye swiv, men sa ke nou kapab di aktyèlman, Donk sitiyasyon an konplike nan peyi Lèzetazini Damerik. Frè e sè byeneme, an nou gade imaj sa a ansanm avèk mwen ki ekstrèmeman enpòtan lè koze son konplike e bokou. A wi! Ey! Rete! Sa vle di frap Prezidan Trump an Iran. Sa k pase? Oh, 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 oh. Li pa reyisi a fè kisa? A detwi enstalasyon. Ti bagay bidim bim nan sou teren. Nou pa bezwen pale tout bagay moun men anglè a devan ou nan la. Oh, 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 oh. A vle di se pwogram nan ki retarde. Ah, l'Eternel des armées, mais pourquoi? Bagay yo difisil, frè se sè. E gon lòt, gon lòt imaj pou gade la. El bay la chofe nan peyi Lèzetazini d'Amerik, papa. Gade sa ansanm avèk mwen. Ah, vis, e prezidan Lèzetazini, eh. Ah, oh my God. Alon vis prezidan, yon vis prezidan jèn jan frè se sè. L ap mande si, si te gen yon pre, yon vis prezidan ki te gen antouzyas pase l. Non. Si se pou antouzyas mesye, ou eksitan. Nou chaje ansanm avèk antouzyas. Men mesye sila, Wi, mesye sila ki se yon palmantè repibliken, gade ki sa l di l. Gade ki sa l di l frè se sè. Non, bif la move nan peyi Lèzetazini dami. Nan bagay Make America Great Again sa. Bagay la pa piti menm non. Se chalè sou chalè, se soti nan chalè tonbe nan founèz a non. Soti nan sa tonbe dan la fòs oli. On dirè se pwofesi Daniel la k ap akonpli nan lavi nou wi. M poko janm sezi konsa. Kounya la, pou Thomas li menm, li reponn vis prezidan pou l mande ansanm avèk, kòman mesye a rele? Mike Pence, kòman dènye mwa li yo te pase? Non, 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 non. Wè mwen m se pase m ap pase frè e sè byeneme. Yo ban m yon ti kout pye m vin tonbe la epi m esplike w bagay la. Men zen moun pa zen m. Zen moun pa wè se ti zen k ap fèt an anglè. Ou konnen, lè w ap batay pou fin pale yon lang, sa vle di tout sa k ap pase enterese w fò w konnen. Lè jagon, lè peti ekspresyon. Konprann? Jagon yo, ti ekspresyon yo, w ap batay pou konnen yo, w ap tande nouvèl, w ap gade kòman politik la ap fèt, li bosal, li dous, li bèl, li move, li pike. Enben se pandan n ap pase epi n al tonbe sou kalite deklarasyon sila yo. Enben oke, repibliken an repibliken, jan pwovèb kreyòl la di, kote yo ap plimen kodenn ou menm ti poul se kache w kache w gade zen an nan twou pòt. Paske si kodenn ka plimen, e pa ou menm ti poul yo pa ta ka pase sou flanm dife. Ann rantre nan Ayiti peyi espesyal. M di w lè m te timoun m t pwofèt. Ann ale. Depi sou pik mwen ou deja wè jan m kanpe. Enben jwe avè l non papa. Vre. Kòman w rele? M pa pè. An pran zinkòs? Ah, misye konn bay zinkòs. Non, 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 non. Gad jan l bay li. E pa konsa. E konsa m te konn bay, wi. A vle di si misye ranje dwèt, e non. Dwèt sa gen fòs. Oh. Misye konn kase dwèt. Non, Pa renmen w, pa renmen w, pa renmen w. W ap bay 5, m ap ba w 5. Ann ale, ban m ba w 5 mwen. Ok. Ale, ale. Bòk. Hein? Comment je m'appelle, monsieur Lassène? Non, misye. Clyde. Ba li, ba li, ba li. Clyde. Sa va bon. Mwen, mwen. Non, non. Fly, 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 rekòmanse. Bon pou mwen. Sa bon. Kòman mwen rele, monsieur Lassène? Ann avanse, ann avanse, ann avanse, ba li. Debloka. Grandpa. Hein? Kòman mwen rele? Grandpa. Das. M pa fonksyone konsa. Repete, m pa fonksyone konsa. M pa fonksyone konsa. M pa fonksyone konsa. Ale non pou m ka touye w talè. Talè konbe? Ann ale. Talè konbe? E youn ou rete. Kisa? W ap kriye, w ap kriye, w ap kriye. Oh, oh, men misye retire linèt li wi. M pap jwe ankò. Non, grandpa mafya. Apa grandpa di l pap jwe ankò. Lè l prèske fin bay lòt la wi, l di l pap jwe ankò. Vle di l pa pral pran zinkòs non. Non, e bagay koken. Bagay, non, bagay koken. Mwen menm ki tap jwe ansanm avèk frè m nan, nou koupe, nou koupe frèt. Ou konn jwe, jwèt frèt, sa vle di, kot frèt ou depi ou pa jwenn li, yo simen baton sou ou. Men avan, nou te koupe doum gaz. Lè n koupe doum gaz, frè m nan bon m yon kout pwen, m te bliye met men m nan do m, pase manman m voye m al pran kivèt ki gon dlo, epi kwaze avè m, yon sèl kout pwen nan do. Ok. Ebyen, manman m di, ebyen, vye jwèt sa yo n ap sispann fè yo, talè m tande nou youn dekole pou moun lòt, epi kounye a met moun nan kouri pou n ap touse. Nou kraze jwèt la, kounye a nou koupe manje ban m tout. Frè m nan manje, manje m nan frè sis. M kriye, manje, manje m nan. M bliye bagay sa. M te bliye mare dwèt mwen. Oh, oh! Enben, l al benyen, nou koupe frèt kounye a. Fè tout vye jwèt. Nou koupe frèt kounya. Lè n koupe frèt, pandan l toutouni nan douch la, l ap benyen. Yon frèt ki rele Madan Glòd, yon zèb. Yon ti pye bwa, m kwè. Se pa yon zèb. Madan Glòd sa pitan m, lè w tande se sezon sechrès. Ou jwenn yon frèt Madan Glòd, ou gen pou pran baton pase sa m pa konnen, li pa janm kase. Ebyen, pandan frè m nan ap benyen, ou konn san pwovens, yo met 4 pikèt, bare kounye a bay yo a pwòpte. Ti dra, ti sesi oubyen tach anba bannann lè w fin benyen, gon ti rigò dlo ki desann anba bannann nan, dlo fin benyen an tou al jwenn bannann yo tou. Ebyen, kounye a la, m mache tou piti, m pase 2 bannann yo, tcha, tcha, ansanm avèk yon frèt madan Glòd. M pran l pou l gen plizyè branch. Epi pandan, li gon mòd lè l ap benyen pou l ap chante, pou l ap fè ho, pou l ap fè bri, pou l tou lave cheve l. Li fin kimen byen kimen. Lè l pral leve po dlo pou l vide sou tèt li, pou l rense kò l, m leve ti rido a, fap, m voye l anlè. Mezanmi, frè e sè byeneme, m di gason, men baton. Men, m bat li pou kout pwen l te ban mwen. M bat li pou manje l te ban mwen. Pa bliye la tout kim. L ap bat pou l kouri men chak lè l ouvè zye l li pase men l kim ap desann nan tèt li. Li te gon chanpou nan cheve l epi tout kò l savonnen nèt. Kounye a l ap kimen, m retire sèvyèt. Li pa ka jwenn bagay pou l siye je l. Li pa ka rale dra ki bare douch la pou l siye. Mezanmi m di, men rigwaz, men baton, men frèt, men madan glòt, men madan glòt. Kot frèt ou? Kot frèt? M mete baton pou gason. Li pi klè pase m. Lè m fin byen wonfle gason, lè aprè l anmwe, l ap kouri. Epi kounye a la pye bannann ap frape. Li pa wè, y ap sot tonbe mwen menm m ap, li toutouni m ap ba li bwa. Papa m t ap kout devan. Papa m di sa k gen nan lakou a la? Kounye a la m tou kouri. M sote lizyè a, m al kache dèyè yon touf pit. Papa m jwenn n ap kouri anba lakou a toutouni. Papa m di sa k genyen jenn chwal? Hey! Kounya l di, e pa li. Kounya l di, te kwè m di nou kalite jwèt sa yo, fò n pa afè nou tèlman. M ale ansanm avè nou pou m tande vwa nou nan lakou ankò. Kounya la, misye rive pase men nan figi, li wè yon ti jan, li retounen nan douch la, l al rinse kò l. Mwen m kenbe frèt mwen byen rèd. Lè l fin pran règ makak, lè l fin met rad sou li epi nou vin byen kounya la. La nou pral jwe mab. Epi kounya la, m di bon m wè do baz. Lè l montre m do l trase. Papa m poko bat li konsa. Do l trase m di pa men e frèt nou te koupe baz. Nou pap jwe ankò. Li di mwen m pap remèt ou baton m di non m pap jwe ankò. M pap jwe ankò non. M bay vag m pap jwe ankò. M pa nan kou. Gen de, non, gen de wonfle w fin bay yon moun fò w tou di w pa nan jwèt ankò non. Ou pral pran baton, ou pa nan jwèt ankò, fò w kite sa.